Nan videyo jodi a, nou pral montre w ki fason ou kapab mete logo nan montaj videyo ke w ap fè. Kit ou t ap itilize yon telefòn oubyen ou t ap itilize yon laptop. Sa pral depan de kisa ke ou gen, men nou pral montre w tou de pati yo. Pati telefòn nan ansanm avèk pati laptop lan. Men se menm jan an, ou pral mete logo an, w ap gen chwa pou w pozisyone l whatever kote ke ou ta vle pozisyone l nan videyo an. Men yo jis pa menm device, se telefòn avèk laptop. Men jodi a nou pral montre w tou de pati yo, kijan pou mete yon logo nan montaj videyo ke w ap fè. N ap tounen. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou nou ede w grandi, enfliyanse w, whatever sa ke ou pa konnen, nou la pou nou vin di w tout sa ke ou pa konnen. Videyo sa, se yon fanatik ki te rele m pèsonèlman nan telefòn. Li mande m, kòman mwen fè mete ti logo sa yo nan chak grenn videyo ke n ap fè? So, nòmalman nou wè ke mwen pa twò mete l ankò, men gen moun ki mande m kesyon sa pèsonèlman. Ebyen, m chwazi fè videyo an, m di, si toutfwa ke yon moun ta gen menm kesyon sa, ebyen, l ap jwenn repons lan. Men mwen te twouve kesyon an trè biza. Men lè m vin reflechi, m di, kèt, si toutfwa ke moun nan pa konn sa, mwen kwè ke gen plis moun ki ka gen menm kesyon sa a. Ebyen, se pou sa ki koz nou kreye videyo sa a. E sa fè l ap trè kout, li p ap twò long. Nou pral itilize pati telefòn nan ansanm avèk ou menm avan. Pou telefòn nan, aplikasyon nou pral itilize, nou pral itilize Videolip. Si n ap swiv mwen lontan, n ap wè aplikasyon sa a se yon aplikasyon mwen pale yon pakèt fwa sou chanèl sa a. Nou pral ouvè Videolip la, epi nou pral ouvè yon nouvo pwojè ansanm avèk ou menm. Ou wè ti kwa sa la, nou pral peze kwa a, nou pral chwazi yon videyo. An nou chwazi videyo sa a, ok, boom, ok, la, nou wè figi m trè klere, ok. So, sa m pral fè, nan ti overlay ke nou wè anba la, mwen pral peze l pou m al chache logo mwen gen sou telefòn nan. An nou peze l la, nou prale anlè nèt paske mwen gen tout logo yo la, anlè, anlè. E pa de foto ke m pa gen la tou. Bon, foto yo anpil. An nou gade pou nou wè si nou ka wè foto yo la. Mezanmi, foto, ok, boom. Ok, n ap chwazi foto yo te anpil. Ok, la nou pral chwazi, sa se logo an la. Nou pral mete logo an nan kòmansman videyo an epi, boom. Ou wè ti pati sa, mwen pral itilize dwèt mwen pou m kapab size li. Oubyen, kòman m te ka di sa an kreyòl, nou pral fè yon ti fè l piti, jan ke nou vle l, e mwen pral make sure ke l dwat. Si n ap byen gade, n ap toujou wè ke mwen mete la anlè an la. So, se pati sa mwen pi renmen mete ti logo m yo. Oubyen, ou kapab chwazi nenpòt kote, oubyen ou chwazi size lan tou. Si w vle l gwo, ou vle ou mete l gwo. Si w vle l piti, ou mete l piti. So la, m gen dwa chwazi, mwen mete l la, an nou mete l sou gwo ekran pou nou wè kòman sa parèt la. Ok, boom. Gade kòman l parèt la. An nou vire telefòn nan la, n ap wè kòman l parèt. Mezanmi, gade kan figi m la, mesye. Ok, boom. So la, mete prezidan devan non m. Ok, sa a se logo an. Kòman pou logo an rete nèt kounye a? So, si videyo an long kounye a, ou pral oblije squeeze logo an jous nan fen videyo an. Ou wè la, si m vle mete l nan mitan, si m vle mete l anba la, si m vle mete l gwo, m avanse l, m avanse l. Si videyo a ap jwe, n ap wè. Videyo ap jwe la, epi logo m still kanpe rèd. Si toutfwa ke mwen pa vle pou logo an rete twòp tou, mwen kapab diminye nan tankou like durasyon logo an. Si n ap byen gade, si n ap, ok la, an nou mete l la pou nou wè. Ok, ou wè la, n ap wè ke l parèt, epi boom, li ale. Sa se pati telefòn nan, taktik ou kapab itilize pou mete logo pou montaj videyo ke w ap fè. Ann ale nan pati laptop la. Wondershare Filmora 12 lan. Se avè l nou fè majorite montaj videyo ke nou fè pou Beauté TV. So sa se pwojè ke nou gentan gen la, men nou pa pral ouvè pwojè sa yo, nou pral fè yon new project. Nou pral ouvè yon new project. An nou tann li ouvè. So la nou pral chwazi youn nan videyo ke nou te gentan fè yon ti preview ladan. Ok, n ap pran sa, n ap drag li la nan timeline nan. So n ap, ok, n ap kite l focus nan timeline nan. Ok, so la, n ap wè sa se videyo an sa. Videyo jodi. Ok, an nou kite l la, nou pral chache logo an. So nou prale la, n ap chwazi logo an la. Ok, boom. Nou drag li la. Lè nou fin drag li, li pral mete l nan mitan pou nou menm. So nou menm nou pral double click li la, epi pou kapab resize li. Se la nou pral resize li anlè a la. Ou wè la. Lè m fin mete l nan ti nivo kote ke m tankou m satisfè avè l, epi la mwen pral pase la pou m wè ki kote ke m kapab pozisyone l, k ap fè m kontan, k ap fè m plezi. So ou menm, sa depan de ou menm, kote ou vle mete l. Mwen menm m toujou vle mete l la, se m pi renmen m wè l parèt pi pwofesyonèl, men dèfwa mwen konn mete l la tou. Ou pap janm wè m mete l la paske m pa renmen bò sa. Men sa depan de ou menm, tout moun gen preferans yo, tout moun gon bagay ke yo renmen lè yo fè l. So sa se fason sa, si m vle mete l anba la, mwen kapab mete l anba. Si m vle mete l la, epi m kapab mete l oubyen nan mitan tou, oubyen yon bò konsa, oubyen la, m kapab mete l. So kounya, si kounya m vle pou l pase nan tout videyo nèt, mwen pral pran sa la, mwen pral fè l nan fen videyo an. Ok? Nou pral gade pou nou wè byen. An nou woule intro a. Ok, la nou wè ke li rete. So, si toutfwa ke mwen retire l la, n ap wè ke lè mwen fè, ok, an nou play li. Videyo jodi an, se pou moun ki ta renmen. N ap wè li ale. Ebyen, se konsa pou nou kapab fè l, tankou mete logo nan montaj videyo ke n ap fè. Nou menm nou te itilize Filmora ou menm ou kapab itilize DaVinci, Final Cut Pro, etc. Ok? Si w te renmen videyo sa, pa bliye like li, paske lè w like li, se pi gwo èd ke ou kapab ban mwen e plis moun ap gen posiblite pou wè videyo sa. E pa bliye abòne avèk chanèl la, paske gen pakèt videyo nou toujou ap poste pou ou menm, mwen pa ta renmen pou rate yo. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Peace. Bon Detay TV.